Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w ke ou sou chanèl pa w lan ki se Wood Konesans se Richès. Jodi an nou vini jis pou nou kapab pale w enpe de kisa k te rive nou ansanm avèk platfòm sa ki se YouTube. Men byen avan, kite nou pran yon ti tan pou nou salye tout nouvo abòne nou yo e tout ansyen abòne nou yo. N ap fè w konnen ke nou renmen w anpil, san ou menm travay sa pa t ap posib. Ou menm ki toujou ap ede nou pataje, ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou kite yon like pou nou, sa fè nou plèzi anpil, nou koube nou byen ba pou nou remèsye w. Mèsi p ap sifi, men kontinye ede nou fè travay la, kontinye ede nou fè travay yo rive pi lwen, afenke pou yo kapab rive touche plis moun. Ebyen pou nou kontinye ansanm avèk sa ke mwen pral esplike nou an. Mwen gen yon videyo ke mwen fè ki genyen apeprè 9 mwa de sela. Kisa ke mwen menm mwen te ap esplike nan videyo sa ki fè ke YouTube arive ekri m ki di ke mwen fè yon vyolasyon. Mwen menm mwen toujou ap pale de teknoloji. Ok. Teknoloji an, mwen toujou di nou, la teknoloji a li menm li avanse, fòk nou avanse ansanm avè l tou. Men, pandan se tan n ap avanse avè l la, n ap itilize l nan bon kote yo. Ok, li gen tout bon kote l, li gen tout move kote l. N ap itilize tout sa ki bon yo. Ebyen, pandan se tan ke videyo sa a m ap di nou an gen 9 mwa, kisa m t ap esplike ladan l? Mwen t ap esplike kòman ke avèk yon telefòn ke ou gen nan men w, pa egzanp, pou moun ki Brezil, gen yon mwayen de transfè ki rele Pix, Ebyen avèk telefòn sa ke ou gen nan men w lan, lè ke ou bezwen voye yon kòb ba yon moun, ou pa oblije ale nan yon bank pou voye kòb lan. Depi moun nan gen Pix, ou gen Pix tou sou telefòn ou, sèlman transfere kòb la ba li. Gen lòt mwayen ankò, avèk telefòn nan, ou kapab rive peye dlo, peye entènèt, peye kouran lakay ou sou telefòn nan san ke ou pa bezwen deplase. Men, pou fè tout sa, fòk ou genyen aplikasyon bank ke ou sèvi an sou telefòn ou. Paske nou konnen, isit, tout bank ki genyen nèt gen aplikasyon yo sou Play Store. M pa konn pou kote w ap viv la, m pa konnen pou Ayiti. Sof ke m konnen gen plizyè bank, men m pa konnen kòman sa ye. Men isit, Genyen tout nèt, li toujou bon pou genyen aplikasyon an. Pa egzanp, si w bezwen mete yon minit sou telefòn ou, avèk menm kòb sa ke w genyen sou aplikasyon an, ou p ap bezwen ale yon kote pou al achte minit lan, enben ou ka achte l dirèkteman oubyen kòb ou se pou ou li ye, ou ka rechaje telefòn ou sou menm telefòn nan, l ap rechaje tèt li ankò, ann di l konsa. Ok, se tout sa yo ke mwen t ap esplike nan videyo a. Yo ekri mwen ke mwen fè vyolasyon. Ebyen, lè ke m vin jwenn mesaj lan, mwen te kontakte yon lòt kòlèg, li te di mwen fòk mwen ekri yo, li te bakòp mwen. Ebyen, mwen te ekri yo. Men, mwen vle pataje konesans lan ansanm avèk nou, espesyalman pou youtubè yo, si tout fwa ke sa ta rive yo, kòman ke ou kapab rive ekri yo e ki kote pou w ale nan mesaj lan lè yo voye l ba ou a, pou kapab ekri yo, pou yo kapab rezoud pwoblèm nan. Ebyen fò m di w, yon ti tan aprè, yo te vini tounen videyo sa bak ban mwen, paske yo te siprime videyo a. Ok, yo te siprime videyo a, ebyen aprè yo vin tounen videyo a bak ban mwen. Ebyen, se sa k fè ke mwen vini pataje enfòmasyon sa ansanm avèk ou. Paske ou konnen wòl nou deja, nou la pou nou fòme w e enfòme w de tout sa ke nou konnen k ap bon pou ou. Ebyen, lè ke nou rive la, sa se imèl ke mwen resevwa. Ou wè li, sa se imèl ke mwen resevwa, yo di ay Road Konesans se richès enfo. Ok. Yo di, yo mansyone la, men 3 avantaj ki genyen lè ou itilize aplikasyon bank ke ou sèvi an. Se sa ke mwen menm mwen t ap esplike. Ebyen, lè ke ou rive Lè ke ou rive la, ou kapab li sa, paske sa vrèman enpòtan, lè ou ouvè l, li genyen anpil enfòmasyon ke ou kapab rive jwenn konsènan de platfòm nan, de tout sa pou fè avèk sa pou pa fè. Ok? Ebyen, kote ke ou menm ou pral ekri yo a, se la a. Ok? Se la ke ou pral ekri yo. Lè ke ou peze sou sa, si m ta antre sou li montre ou, paske li ka pa, li ka pa ban mwen anyen, rezon an, paske yo te gentan gen posiblite pou wè l lè ke ou poko ouvè. Ok? Anfèt, mwen pa ka wè l kounya. Brèf, lè ke ou peze sou li, y ap ba w plizyè opsyon. Y ap mande w èske ou vle kite yon kòmantè. W ap chwazi kòmantè a, sa ke ou vle fè pase a, sa ke ou fè ki pa fè w byen an. W ap fin fè kòmantè an, epi apre sa, w ap voye l ale. Epi apre sa, y ap retounen voye yon imèl ba ou ankò. Ou kapab kontinye pwosesis lan ansanm avèk yo. Ok? Kounye a la, lè ke ou fin kontinye pwosesis lan ansanm avèk yo, jan ke mwen di w lan, mwen menm, mwen pa t fè anyen. Li toujou bon, lè ke nou gen dwa, nou gen devwa nou. Se yon platfòm ke li ye. E dayè, san nou menm, platfòm ni an pa t ap gen valè. Ou konprann? Paske se nou menm k ap ede li ki fè ke li rive gen valè. Kidonk, lè l fè nou yon bagay ki pa bon tou, se nòmal pou nou fè l santi ke sa l fè nou an, li pa bon, li pa nan nòmal. Bon, se te bon pou nou te pataje konesans sa ansanm avèk ou, lè ke sa ta rive w, pou konnen kisa pou fè ak kisa pou pa fè. E fò nou toujou pran anpil atansyon, li tout modalite yo jis pou nou konnen kisa pou nou pibliye tou avèk kisa pou nou pa pibliye, paske li mete anpil aksan sou sa, tankou bagay ki gen rapò avèk bagay vyolans sa yo, li pa dakò jan de bagay sa yo. Gen anpil lòt bagay, anpil fwa fò nou pran yon ti tan jis pou nou kapab li tout sa ki genyen yo afen ke pou tout bagay kapab ale byen pou nou. Mèsi tout moun, mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo a e mèsi avèk ou menm ki pral pataje l, ki pral kite yon like pou nou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao tout moun.